Depi w fin metrize 4 entèlijans atifisyèl m pral moutre nan videyo sa, zafè kesyon fè videyo avèk AI ap vin fasil pou ou. Kisa w ap bezwen fè? Se gade videyo sa jiska lafen pou pa pèdi tout ti detay m pral montre w yo, paske chak ti detay yo menm yo enpòtan. Hey guys, sak pase? Byenvini nan nouvo videyo sa, menm jan w tande l la, m pral prezante w 4 entèlijans atifisyèl e depi w fin metrize entèlijans atifisyèl sa yo, w ap kapab fè videyo avèk entèlijans atifisyèl tankou yon pwofesyonèl. Ou menm ki potko abòne avèk paj la, se pi bon moman pou fè sa, pou pa rate tout bon videyo nou pral lage sou paj sa. E pa bliye pataje videyo sa avèk yon lòt moun. Premye entèlijans atifisyèl nou pral wè, nou tout konnen l deja, se ChatGPT. A, m konnen w pral sezi, w ap di m, a poukisa se ChatGPT? Ebyen, se ChatGPT ki motè tout bagay la nèt. Avèk ChatGPT, kèlkeswa ide ki ta pase nan tèt ou a, ebyen ou mèt vin sou ChatGPT ansanm avèk li, ChatGPT li menm, ann di, l ap ba ou tout eleman esansyèl yo pou w kapab abouti avèk lide ki pase nan tèt ou a. Ann di pa egzanp la, m bezwen kreye kontni sou entènèt la, m bezwen fè yon bon videyo, ebyen ChatGPT li menm, l ap ka ban m bon prompt pou m jenere pèsonaj yo, e sa k bèl la ankò, l ap ka ban m bon prompt tou pou m anime pèsonaj sa. Se sa k fè ChatGPT li menm, li se yon zouti enpòtan nan travay videyo avèk entèlijans atifisyèl la. N ap wè se prompt m deja genyen, ki prompt sa yo. Se yon kanal dak m genyen, men kanal dak sa, m p ap montre nou li. M panse nan mwa k ap vini yo m ka montre nou li, men pou moman la, m ap frape avèk kanal dak sa. N ap wè ChatGPT li menm, kisa m te fè, m te di l pou l jenere plizyè sèn pou mwen avèk videyo m pral travay yo epi pou m poste sou entènèt la. Ann di pa egzanp la, m fin kopye kòd sa, nou pral wè dezyèm AI la answit, ki se Gemini. Gemini li menm, li pral jenere imaj pou ou, men nan plas Gemini an, n ap itilize yon lòt bagay, kote si w gen laptòp ou pral bezwen enstale yon ekstansyon sou laptòp la. Ann fè sa byen rapid. Ale sou navigatè ki sou laptòp ou a, ou mèt ekri sa w wè m mete sou ekran videyo m nan. Ekstansyon sa ou pral bezwen enstale l sou navigatè ki sou laptòp ou a, ok. Premye rezilta yo ba ou, w ap klike sou li. Sa a se yon zouti ou pral kapab jenere imaj san pwoblèm. E zouti sa li menm, l ap pèmèt ou jenere imaj de kalite ki gen rapò avèk sèn w ap fè a, ok. Lè w fin rive nan espas sa la, ou pral bezwen klike sou Ajouter à Google Chrome, ok. Lè w fin klike sou li, l ap enstale otomatik. Lè ekstansyon an li menm li fin enstale, nou prale nan pati la navigatè a, nan pati ekstansyon, n ap klike sou li, ok, epi n ap wè ekstansyon an anlè a la. N ap klike sou ekstansyon an, epi an meni sa li menm l ap parèt. Kisa w bezwen fè? W ap chwazi dezyèm opsyon an. Lè w fin chwazi dezyèm opsyon an, w ap klike sou Go to Whisk. Ok, paj sa li menm l ap ouvè. Kounye a, kisa ou menm ou pral bezwen fè? Lè paj la li menm li fin ouvè, n ap tann sa li menm li fin mache. Paj la li menm li deja ouvè, kisa w ap bezwen? Se kreye yon kont sou platfòm sa. Ou pa bezwen enkyete w, tout pwosesis n ap fè yo la, yo gratis, ok? N ap fè wi. Kounye a, lè w fin rive nan espas sa la, ou pral bezwen mete prompt ChatGPT ba ou nan espas sa la. Ou fin mete li, ebyen, platfòm nan li menm li pral jenere yon pakèt bèl sèn ba ou ki gen rapò avèk prompt lan. W ap bezwen klike sou Start anba la. La n ap wè imaj mwen yo deja jenere. N ap wè se yon sèl prompt, men li ban m plizyè imaj. Ann di l ban m 2 imaj. E sa m prefere a, m ap pran jis klike sou telechaje la. Men gras avèk platfòm sa, ou p ap menm bezwen ale nan pati telechaje anlè a la pou fichye a telechaje. L ap tou telechaje otomatik. Si n ale nan pati telechajman anlè a la, n ap wè fichye m nan li menm li te gentan telechaje, ok. Lè l fin telechaje kounye a, nou pral wè twazyèm entèlijans atifisyèl nou kote nou kapab anime imaj sa, kote nou kapab met vwa sou imaj la, ok. Twazyèm entèlijans atifisyèl la, li rele Pollo AI. Gras avèk Pollo AI, w ap jwenn yon pakèt entèlijans atifisyèl ankò ki entegre anndan l. Ann di Pollo AI, se yon all in one li ye, kidonk gen yon pakèt lòt zouti AI anndan l. Ban m montre w sa m ap di w la, men avan, ou sipoze fè yon enskripsyon sou platfòm nan. Epi y ap ba ou 40 kredi pou w kapab eseye kèk fonksyonalite, men ou pral bezwen achte kredi, ok. Menm jan m te di nou an, Pollo AI se yon all in one li ye. Ann di pa egzanp la n ale nan Pollo 2.5. Si m ta klike nan Pollo 2.5, nou pral wè yon pakèt lòt zouti AI. Ann di nou jwenn Pollo AI, nou jwenn Google. Nan Google nan, n ap jwenn Veo 3, n ap jwenn Sora entegre anndan l, kidonk la depi w fin gen kredi anndan platfòm sa, w ap kapab itilize tout bagay sa yo nèt. W ap gen Kling AI, w ap gen yon pakèt lòt entèlijans atifisyèl m pa menm konnen menm anndan platfòm sa, kote ou kapab jenere imaj ou an videyo oubyen yon tèks an videyo. Pou jenere tèks an videyo, ou kapab mande ChatGPT yon tèks epi ou vin mete l la nan pati sa la, ebyen Pollo li menm l ap jenere tout bagay pou ou. Si m ta desann pi ba, n ap wè se yon pakèt efè anpil moun souvan itilize sou entènèt la. Si pa egzanp n ale nan Mimic Motion, n ap wè efè sa yo itilize l anpil sou entènèt la. Kote ou mete yon moun nan plas yon lòt moun, moun nan li menm l ap danse mizik la san pwoblèm. Tankou lè w kapab vini sou platfòm nan, gade tout zouti w ap gen bezwen yo, epi pou fè videyo nan stil pa w. Gen yon pakèt efè ou kapab aplike pou jwenn rezilta w bezwen an avèk Pollo AI. E katriyèm entèlijans atifisyèl w ap gen bezwen pou kòmanse kreye kontni se Grok. Grok li menm se yon entèlijans atifisyèl menm ke w pa gen prompt, ou gen yon senp imaj ase, ebyen l ap kapab anime imaj la pou ou san pwoblèm. Ou menm ki an Ayiti, pou itilize Grok, ou pral bezwen itilize yon VPN. Ou kapab itilize Proton VPN, ou kapab itilize lòt VPN ki genyen yo, pou kapab gen aksè ansanm avèk Grok. Lè w fin rive anndan entèfas sa, ou pral bezwen kreye yon kont. Mwen, m te deja kreye yon kont. Epi si m ale nan pati imagine, ou pral wè anpil travay m fè ansanm avèk Grok la. Ok. Si pa egzanp m ta klike nan espas sa la, la n ap wè tout videyo m jenere ansanm avèk Grok. Se pa yon mens afè, gras avèk Grok la, nenpòt imaj ou vle anime a, Grok li menm l ap anime l pou ou san pwoblèm. Sèlman l ap ba ou yon kantite segond e ensi de swit, ensi de swit, ou kapab anime nenpòt sèn. E apre sèn sa yo fin jenere, ou pral bezwen itilize yon editeur de vidéo pou kapab kole tout sèn sa yo pou ale pi rapid. Kat entèlijans atifisyèl m ba ou nan videyo sa, se pa yo menm ki egziste ase. Gen yon pakèt lòt entèlijans atifisyèl ou kapab itilize yo pou kòmanse kreye kontni. Men si w vle m gide w etap pa etap, m gen yon gwoup kreyasyon kontni k ap fèmen nan 7 jou, ou kapab rejwenn nou, kote ou pral aprann kòman pou kreye videyo de A a Z avèk entèlijans atifisyèl, kòman pou mete vwa, kòman pou fè yon pèsonaj pale kòrèkteman 100% kreyòl. Lè w ap jwenn tout sa nan gwoup kreyasyon kontni m nan, sèlman gen yon kondisyon, ou gen pou peye yon frè. Si w enterese, m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo m nan pou ou, ou kapab rejwenn nou avan 7 jou sa li menm li pase pou kòmanse kreye pwòp kontni pa w sou entènèt la. Si videyo sa li menm li te enterese w, pa bliye di m sa nan seksyon kòmantè a epi pa bliye pataje l avèk yon lòt moun.